Bonjou tout moun, kòman nou ye? Nou swete ke ou te byen dòmi e ke Senyè a fè ou gras ou leve. Si Bondye fè nou gras, nou dòmi nou leve, se yon gras imerite. Gen anpil moun ki pa jwenn chans sa, ki dòmi yo pa leve, men nou menm Senyè a fè nou gras. Li di nan pawòl li, kote de ou twa reyini, li la pou l beni. Jodi an, nou de ansanm avèk ou, n avèk sè Regina Regis, epi plis nou menm ki se Roselène Med, nou pral di Bondye mèsi, nou pral adore ansanm. Nan yon kout tan, nou p ap pran anpil tan pou nou di Senyè a mèsi dèske li fè nou gras, n ap chante nan 27 fransè, Mélodie joyeuse. N ap chante sè Regina. Dieu tout-puissant, quand mon cœur considère tout l'univers créé par ton pouvoir. Le ciel d'azur, les éclairs, le tonnerre, les clairs matins ou les ombres du soir. De tout mon être, alors s'élève un chant. Dieu tout-puissant, que tu es grand. De tout mon être, alors s'élève un chant. Dieu tout-puissant, que tu es grand. Mais quand je songe au sublime mystère qu'un Dieu si grand a pu penser à moi, que son cher Fils est devenu mon frère et que je suis l'héritier du grand roi. Alors mon cœur redit la nuit le jour que tu es bon, ô Dieu d'amour. Alors mon cœur redit la nuit le jour que tu es bon, ô Dieu d'amour. Quand mon Sauveur, éclatant de lumière, se lèvera de son trône éternel, et que laissant les douleurs de la terre, je pourrai voir les splendeurs de son ciel. Je redirai dans son divin séjour, rien n'est plus grand que ton amour. Je redirai dans son divin séjour, rien n'est plus grand que ton amour. Kounye a, nou pral kote Senyè, nou pral beni non Senyè, nou pral di li mèsi pou gras li, pou lanmou li anvè nou. Dieu Tout-Puissant, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, nou beni non Senyè, nou di w mèsi. Mèsi pou gras ou, mèsi pou lanmou, mèsi pou mizerikòd ou, mèsi ou se Bondye, mèsi w ap renye, mèsi ou gen tout pouvwa, Senyè, mèsi ou se Prens lapè, mèsi Senyè pou lavi, mèsi Senyè pou lasante, mèsi ou fè nou gras, nou dòmi, nou leve, se yon gras imerite, nou beni non w pou sa, Pè Sen. Ou menm ki di nan pawòl ou, kote de ou twa reyini, ou la pou w beni. N ap mande w tanpri, souple, gratifye nou, Senyè, de prezans ou, e moun, Senyè Dye, ki va gade, Senyè Dye, sèvis lan, ou va beni yo, Senyè, e tout sa, Bondye, yo va mande w, yo va jwenn ni, Senyè Dye. Nou beni non w, nou di w mèsi, nou mande w fè nou gras, gratifye nou de prezans ou, o non de Jezikri. Amèn. Béni soit l'Éternel. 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 Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Nou pral pase Sè Regina ki pral fè lekti pou nou. À la gloire de Dieu nan Sòm 118. Bon, car sa miséricorde dure à toujours, ô Israël. Disent, car sa miséricorde dure à toujours. Que la maison d'Aaron dise, d'Aaron dise, car sa miséricorde dure à toujours. Que ceux qui craignent qui craignent l'Éternel disent, car sa miséricorde dure à toujours. Du sein de la détresse, j'ai J'ai invoqué l'Éternel. J'ai invoqué l'Éternel. L'Éternel m'a exaucé, m'a mise au large. L'Éternel est pour moi. Je ne crains rien. Que peut 20 me faire des hommes. L'Éternel est mon secours et je me réjouis à la vue de mes ennemis. Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel que de se confier à l'homme. Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel que de se confier aux grands. Toutes les nations m'environnaient. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Elles m'environnaient, m'enveloppaient. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Elles m'environnaient comme des abeilles. Elles s'éteignent comme un feu d'épines. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Tu me poussais pour me faire tomber, mais l'Éternel m'a secouru. L'Éternel est ma force et le sujet de mes louanges. C'est lui qui m'a sauvé. Des cris de triomphe et de salut s'élèvent dans les tentes des justes. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. L'Éternel m'a châtié, mais il ne m'a pas livré à la mort. Ouvrez-moi les portes de la justice. Voici, J'entrerai, je louerai l'Éternel. Voici la porte de l'Éternel, c'est par elle qu'entrent les justes. Je te loue parce que tu m'as exaucé, parce que tu m'as sauvé. La pierre qu'ont rejetée ceux qui bâtissaient est devenue la principale de l'angle. C'est de l'Éternel que cela est venu. C'est un prodige à nos yeux. C'est ici la journée que l'Éternel a faite, qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Ô Éternel, accorde le salut. Ô Éternel, donne la prospérité. Béni soit celui qui vient au nom de l'Éternel. Nous vous bénissons de la maison de l'Éternel. L'Éternel est Dieu et il nous éclaire. Attachez la victime avec des liens, amenez-la jusqu'aux cornes de l'autel. Tu es mon Dieu et je te louerai. Mon Dieu, je t'exalterai. Louez l'Éternel car il est bon, car sa miséricorde durera toujours. Amen. Jan nou wè an, aprè nou oblije ede sè an pou l fè lekti an paske l t ap fè twòp tan ladan l. Nou menm, nou oblije ede l. Nou pral kontinye chante, kounye a nou pral chante pou nou ka mande Senyè an padon. Nou pral chante nan 125 kreyòl, Chant d'espérance. Senyè Jezi ki Sovè nou, nenpòt ki ras nou ye, nou rekonèt se ou ki mèt, se ou ki modèl nou. Nan prezans ou, nou rekonèt kijan nou gen defo. Ou renmen nou men an menm tan ou rayi peche nou. Tout panse yo ki nan tout kè pa kache devan ou. Ou konnen tout, ou wè tout klè. Pa gen sekrè pou ou nan prezans ou. Nou rekonèt kijan nou gen defo. Ou renmen nou men an menm tan ou rayi peche nou. Malgre nou fèb, pa bon ditou, ou kite n sèvi ou. Tout kado nou ofri ba ou, ou pa refize yo. Nan prezans ou, nou rekonèt kijan nou gen defo. Ou renmen nou, men an menm tan ou rayi peche nou. Anyen pa bon lè ou pa la. San ou tout travay ven. Lonbraj kwa ou pi bèl pou nou pase limyè solèy. Nan prezans ou, nou rekonèt kijan nou gen defo. Ou renmen nou, men an menm tan ou rayi peche nou. Ou se zanmi n, frè nou, mèt nou. Kisa ou vle pou n fè? Se pa nan rit ni fòm espesyal. Se sèlman pou n swiv ou nan prezans ou. Nou rekonèt kijan nou gen defo. Ou renmen nou, men an menm tan ou rayi peche nou. Nou pa wè byen ni tande byen. Nou pa konn priye byen, men tout nou rekonèt nan ou laverite, lavi. Nan prezans ou, nou rekonèt kijan nou gen defo. Ou renmen nou, men an menm tan ou rayi peche. Jezi renmen nou, men an menm tan li rayi peche n yo. Nan minit sa, nou pral kot Senyè a, nou pral mande l padon pou peche nou yo. Nou pral mande Senyè a pou l fè nou gras. Dieu Tout-Puissant, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, nou apwoche devan twòn beni w, Senyè. Nou di w mèsi pou gras ou, pou lanmou, pou konpasyon, pou mizerikòd ou anvè nou. Nan minit sa, Senyè, nou pote padon, nou pote peche nou yo ba ou, Senyè Dye. Nou mande w fè nou gras, padone peche nou yo, Bondye fidèl. Pafwa nou peche an panse, an pawòl, an aksyon. Nou mande w padon, Senyè Dye, pou peche nou yo e fè nou gras, Senyè Dye, pou nou, Senyè Dye, pou nou pa benyen nan peche, men Senyè, pou Bondye fidèl, pou nou sonje Bondye, menm jan w di nan pawòl ou, souviens-toi d'où tu es tombé, réveille et lève-toi. Tanpri, Senyè, fè nou gras, Bondye fidèl, pou nou mache, Senyè Dye, dans la sainteté. Tanpri, Senyè, ede nou, paske w di nan pawòl ou, sans la sanctification, personne ne verra le Seigneur. Se poutèt sa, Senyè Dye, nou mande w fè nou gras, padone peche nou yo, fè nou gras pou nou mache dans la sanctification. Au nom de Jésus-Christ, nou priye w menm k ap viv, k ap renye au siècle des siècles. Amen. Nou pral fè yon kout adorasyon, paske videyo a parèt twò long. N ap fè yon kout adorasyon nan 5 kreyòl Réveillons-nous. Anba lonbraj lakwa Jezi a, se la nou va repoze. Wi, repoze nan gras Bondye. Ala bèl bagay lè n ap mache men nou nan men Jezikri. N ap rete fèm nan gras Bondye. Jezi bon bèje ap veye sou mwen. Li fè nou pwomès, li p ap janm dòmi. Se pou sa nan bèl kay bèje a, mouton yo gen kè poze. Vin repoze nan gras Bondye. Nan pi bèl patiraj ki genyen, se la li fè nou manje. Nan pi bèl zèb, anba frechè, nan pi bèl rivyè k ap koule, k ape koule byen trankil, li fè nou bwè, swaf nou pase, alelouya. Jezi bon bèje ap veye sou nou, ap veye sou nou, li fè nou pwomès, li p ap janm dòmi. Se pou sa nan bèl kay bèje a, mouton yo gen kè poze. Wi, repoze nan gras Bondye. Ou menm k ap travay pou Jezi, ou pa bezwen dekouraje. Kenbe pi fèm, ou va rive. Gras Bondye se benediksyon, èske ou pa ta renmen tou? Chwazi Jezi, jodi a menm. Jezi bon bèje, Jezi bon bèje, alelouya. K ap veye sou nou, li fè nou pwomès, li fè nou pwomès, li p ap janm dòmi. Se pou sa nan bèl kay bèje a, mouton yo gen kè poze. Wi, repoze nan gras Bondye. Jezi bon bèje, Jezi bon bèje ap veye sou nou, ap veye sou nou. Li fè nou pwomès, li fè nou pwomès, li p ap janm dòmi, li p ap janm dòmi. Se pou sa nan bèl kay bèje a, mouton yo gen kè poze. Wi, repoze nan gras Bondye. Alelouya! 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 Merci beaucoup, Jésus. Merci beaucoup, Merci beaucoup, Jésus. Merci beaucoup, Jésus. Nou di Senyè a mèsi ki fè nou gras, nou la maten ansanm avèk ou. Nou pral pataje ansanm avèk ou yon kout meditasyon. Nou te li Sòm 118, kounye a nou pral pataje avèk ou yon kout meditasyon. La droite de l'Éternel est élevée. Ou pa bezwen li, ma sè. Se meditasyon nou pral fè. La droite de l'Éternel est élevée, la droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. L'Éternel m'a châtié, mais il ne m'a pas livré à la mort. Sa n ap pataje ansanm avèk ou maten an, e vèsè n ap pran ki di ke je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. L'Éternel m'a châtié, mais il ne m'a pas livré à la mort. Ok, nou konnen lè n di L'Éternel m'a châtié, sa vle di pafwa gen nan kèk sitiyasyon ke ou twouve w, nou nan Sòm 118, vèsè 18, gen kèk sitiyasyon ou twouve w, se jis Senyè ap gade ki reyaksyon, ki sa w ap fè. Men ou genyen pou di, ou p ap mouri, w ap viv pou ka rakonte byenfè Bondye. Pafwa gen kèk sitiyasyon ou twouve w, ènmi an gentan kòmanse pou l ap griyen dan l sou ou, kite l. Demen si Dye ve li menm ki va sezi. Tande kijan Senyè a pase avèk ou. Menm jan si nou pran egzanp Jòb, Jòb te yon sèvitè Bondye ki te fòtine, ki te plen ak richès, ki te plen ak richès, padon, ki te plen ak richès, men sa te rive. Li te pèdi tout richès li, li pèdi pitit li, li pèdi tout bagay. Menm madanm li te di l ke pou l renye non Senyè a. Men Jòb te rete, l te gade lafwa. E ou menm ki konn istwa Jòb, ou konnen kijan Senyè a li te miltipliye richès ata pitit Jòb yo te pi bèl sou tout latè. N ap di w konsa ke gen kèk sitiyasyon twouve w lesansyèl. Priye pou konnen èske Senyè a ladan l, èske se epwouve w jis ap epwouve, èske se jis Senyè a k ap gade oubyen èske se ènmi an. Pou ou menm pou konnen kijan pou al kot Senyè w lan. Men n ap di w maten an, nan sa w twouve w lan, mèt lan o kontwòl. Mèt la o kontwòl e depi l o kontwòl se ou menm ki pou gen viktwa. Viktwa se pou ou l ap ye. E pou ap di ke je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Pwoblèm ou ye an pa ka tiye w paske fò w temwanye. Pwoblèm ou ye an pa ka fini avè w, fò w temwanye. Se sa nou vin di w maten an. Fòk ou temwanye, pwoblèm sa ou wè ki sou wout ou an. Se jis li la pou non Bondye ka pi wo toujou, pou lemond antye ka konnen kiyès ki Bondye a. E pa janm bliye, lè Senyè a delivre w nan difikilte sa, ou menm pou bay Senyè a glwa. Ou menm pou rakonte a lemond antye kijan Senyè a li pase avèk ou, ke Bondye beni w. Notre Dieu règne encore, jamais son amour ne s'endort. Le vent se déchaîne, nos cœurs sont en peine, mais Dieu nous conduit jusqu'au bord. Notre Dieu règne encore, jamais son amour ne s'endort. Ce qu'il nous promet reste vrai pour jamais. Notre Dieu règne encore. Bondye m nan p ap dòmi, je l louvri l ap veye sou nou. Nou p ap fè fo pa ni cheve n p ap rache, san mèt nou pa bay kras pèmisyon. Bondye m nan p ap dòmi, je l louvri l ap veye sou nou. Alò n fè w konn sa pou pa panse lòt jan. Bondye nan p ap dòmi. Nou pral di Senyè a mèsi pou moman nou te pase ansanm. Pou nou kapab separe, nou pral beni non Senyè a. Dieu Tout-Puissant, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, nou beni non, nou di w mèsi pou moman sa w te fè n pase ansanm e tout moun Senyè Dye ki va genyen Senyè Dye ki pou swiv sèvis sa, nou mande w va fè, ou va beni yo, ou va ouvri pòt pou yo Senyè Dye. Nou mande w tanpri souple gen kontwòl dimanch lan pou nou, gen kontwòl tout semèn nan pou nou, fè nou gras. Au nom de Jésus nou priye w menm k ap viv, k ap renye au siècle des siècles. Amen. Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel sur cette parole que la paix et la grâce du Dieu vivant restent et demeurent sur chacun de vous dès à présent jusqu'au grand jour de l'éternité. Amen.